Bonjou, bonswa timoun, kòman nou ye? Jodi a mwen vin ak videyo sa pou nou, pou nou di nou kòman aktivite travay mwen ye. Ok, nou kapab wè jan m ap fè, m ap prepare ze a. Ok, ze a m pa konn kòman l rele, men sof ke yo ban m prepare ze, m ap prepare ze a. Ok, nou konnen travay la se yon travay restoran li ye. Ok, se McDonald. Nou konnen kòman yo manje nan restoran. Se plop plop, se rapid rapid, se fè bagay yo rapid, se prese pou fè yo. Apre sa, ou konnen kòman travay ye. M on ti jan gripe, sa fè ke vwa m on ti jan konsa. Ok, mwen fè videyo a pou nou kanmenm. M oblije veye moun yo pou fè ti videyo a. E sa fwa m tèlman prese pou fè videyo a, mwen pran videyo a mal. Ok, men nou kapab wè kòman ke mwen fè videyo a, n ap konprann mwen ke mwen mete ze a nan bagay lan, nan aparèy lan, aparèy pou fè ze a. Ok, mwen mete l, apre sa, mwen mete, mwen bouche l, apre sa, mwen vide dlo ladan. Sa vle di ze sa, se pa yon ze ki pral fèt pou m di w w ap mete lwil, magi, bè, epis, sosis, tout bagay. Non, se pa konsa. Ok, ze sa se yon ze k ap fèt ak dlo sèlman. Menm sèl ou pa mete ladan, ok? Ou kapab wè m mete l nan aparèy lan. Lè m fin mete l nan aparèy lan, mwen bouche li. Lè m fin byen bouche li, mwen vide dlo a sou li, pase tèt lan gen yon ti tou ladan l. Se nan ti tou a, ok, ou kapab wè kote m leve l lan, w ap wè yon bagay anba, bagay ki anba tèt lan, kote m leve l lan, ok. La m fon woule. Se nan ti bagay sa, ke kote w wè m woule a, se la tou a ye. Vide ti dlo a nan ti tou a. Ok. Wonn sa yo ou wè nan kote m leve an, se li, lè w fin met ze a ladan l, se fòm li, ze a pral pran. Ou kapab wè ze yo fèt tou won, tou plat. Ok. Lè w fin mete dlo a, se dlo a k fè ze a gonfle. Ok, e se dlo a ki pral kwit ze a. Se pa lwil ou pral vide, ni se pa magi, se pa sesi, se pa sela, ok. Ou pa pral nan mete epis, ou pa pral nan mete piman, ou pa pral nan mete bagay. Se ti dlo a, ok. Kapab wè la, jan mwen mete li, ok. Ou wè jan ze a ye, li pran fòm bagay la. La mwen vide dlo pou m ka dekole kras ze a ki nan aparèy lan, ok. M pa konn kòman l rele, ok, m jis bay non aparèy, ok. La m pase bagay mwen, li pa dekole, m revide dlo ankò pou l ka mou, ok. Pase se konsa ou ka retire graten ze a. Ok, la m ap grate l. M grate l pou m netwaye l, pou m ka mete lòt sou li, lòt ze ladan l. Sa vle di m pa ka mete kouch sou kouch. M pa ka mete yesterday sou yesterday. Ok, jan moun yo konn di a. Sa se yesterday mwen. Ok, la m pote ze a ale. M pote ze a ale. M pral fin prese pou m fè lòt ze. Timoun fon boule jodi a nan bagay sa. Nou kapab wè kote m te boule a, ok. La, m pral redemare machin nan pou m ka remete ze a ankò. Ok, moun yo pa wè si m ap fè videyo a, e sa fè m pa t ka pran videyo a. M pa t ka mete telefòn nan kouche pou m te pran videyo a pi laj. Mwen te oblije mete l kanpe nan yon ti kwen pou yo pa wè, ok. Se la, m tèlman fè prese, m fin mete grenn ze a, m bliye kase l, m kite l sou bagay lan konsa. La m kase l. Kal ze a rete. M ap goumen pou m retire e m ap boule. Ok, timoun, nou ka konprann sa. Nan lavi, fòk ou soufri, fòk ou gen pasyans, fòk ou admèt a tout sa w ap jwenn sou wout ou, ok? Nou konnen travay pa fasil. Travay se libète. Pa gen moun ki jwenn travay ki p ap travay, ok? Tout moun ta renmen travay. La, travay sa, pa gen pou di konsa, se mwen k jwe wòl ze, se mwen k jwe wòl fwi, se mwen k jwe wòl met nan pen, mete bagay nan pen, se mwen k jwe wòl mete nan sachè, se mwen k jwe wòl fatra, pa gen bagay sa nan travay sa, ok? Chak moun fè travay. M sot nan ze, tonbe nan fri vyann, m tonbe nan prepare pen, m tonbe nan mete nan sachè, ok? Sa vle di travay sa se kanpe san pran souf. Sot nan sa, al nan sa, sot nan sa, al nan sa, ok? Konprann? E pa pou di ke m ta fè ze a la, epi pandan yo voye m al fè yon lòt bagay, yon lòt moun pa ka vin ladan. Non, pa gen bagay sa. Pandan ke mwen poko gentan pou m vin ladan, yon lòt moun ka vini, li retire l, pa gen pwoblèm. Bagay la se tèt ansanm li ye. Ok, se tèt ansanm, pa di konsa, oh, se mwen k t ap kale ze, se mwen k t ap bale, oh, ou vini nan plas lan, ou vin pran plas lan, ou vin bale, non. M konnen nou menm Ayisyen, se bagay sa nou gen lakay nou. Nou pa renmen ede lòt. Nou tout ta renmen se sèl nou k pou viv. Bagay la pa konsa, ok? Se youn ede lòt. Jodi a m vini m pa ko ka jwenn sa pou m fè. Ou menm ou anba, ou gen nenpòt 50 travay w ap fè. Non, ou sipoze ban m ladan l pou m fè, ok? Pa di konsa, se ou k pou fè l, se ou k pou fè l, lòt pa ka fè l, bagay, non. Tout moun ta renmen viv, ok? M ta swete nou tout met tèt ansanm pou nou viv. Pa di ke se mwen k pou genyen, lòt la pa dwe genyen. Non. Nou tout dwe met tèt ansanm pou nou viv, ok? La m ap retire dlo ki soti nan, m pa konn non machin bay ze sa, m pa konn non l. Ok, m ap retire dlo ke m te vide anndan ze a pou l kwit lan, paske m te mal mete kivèt ki sou kote l yo. La, n ap wè 2 kivèt. Byen gade, n ap wè 2 kivèt di. Ok, bò kot ti limyè a pou limen an. M pa t byen antre l pou dlo a te tonbe anndan ti kivèt la dirèk. Ok, dlo yo tonbe sou tab la. Ok, la l pa pwoblèm. Mwen mete yon sèvyèt pou m netwaye. Ok, la mwen fin vide dlo ladan l. M ap tann ke li sone pou mwen ka retire ze an. Depi li sone, se ke li bon. Ok, la mwen ta pral fè pen, yon pen ki rele muffin. Ok, lè m gade, yo te gentan fè l. Ok, m kite sa. Sa se tonton m k ap travay. Ok, m kite l. Lè m wè yo fè l deja, m kite l. M ta pral montre nou. Ok, sa se tonton m ki t ap prepare sa. Sa rele sosaj. Ok. La m tounen nan ze a ankò. M al fè lòt. Sa vle di travay la se yon travay san kanpe. Pa gen kanpe. Kanal la p ap kanpe. Ok. Èske kanal la ap kanpe, timoun? Non. N ap sige. Kanal la p ap kanpe. Ok. Travay se libète. Se travay pou fè kòb. Pa di manman w gen kòb ou p ap travay. Pa di sè w gen kòb ou p ap travay. Pa di papa w gen kòb ou p ap travay. Pa di tonton w gen kòb, matant ou, kouzin ou, zanmi w genyen ou p ap fè, ou p ap travay. Ni pa di ou p ap fè nenpòt travay. Ok, paske travay la se ou pou fè l. Se li pou fè pou gen kòb. Si w pa fè l, ou p ap gen kòb. Ok? Pa di travay la sal, ou p ap fè l. O, zong ou long, ou p ap manyen l, ou p ap sesi, ou p ap sela. Non. Fòk ou travay. Si w pa travay, ou p ap manje. Ok? Fò w travay. Si w pa travay, ou p ap ka met rad sou ou. Manman w ba ou jodi a, kouzin ou ba ou jodi a, matant ou ba ou jodi a, men li p ap ba ou chak jou. Se sa k nan pòch ou a k pral konte pou ou, ok? Se sa k nan pòch ou a ki pral fè w bèl. Menm lè manman w, papa w, fanmi w ta fè w bèl, se pa chak jou yo pral vle pou yo fè w bèl. Menm lè yo t ap ba ou jodi a, demen si Dye vle yo p ap ba ou ankò, ok? Moun ap ba ou l ap ba ou bagay la a tout repwòch. Moun nan ap di w konsa, a, ou konnen lavi a di tout kote. Moun nan, wè la, ou manke tonbe. E ou konnen lavi a di tout kote, o wi, apre sa, pa panse w ap toujou mande m sesi. Non. Men si w te genyen pou kò w, ou te travay pou kò w, ou te fè kòb ou sot nan pòch ou, ou swe nan fon w pou fè kòb ou, moun nan pa t ap di w sa. Ok? Piske kòb la se moun nan k ba ou l, moun nan ap toujou di w sa. Ok? Men si se nan pòch ou l soti, ou konn valè kòb ou, konn kòman kòb ou fèt, ou goumen pou fè kòb ou, moun pa pral ranse avè w. Ok? Frè timoun nan, fò w chape l. Ou la pou w abiye, ou la pou bagay kò w, pran swen kò w. Se lajan pou gen. Pran swen kò w, ok? Travay la pa fasil, timoun. Fò nou travay. Pa di wè entèl abiye jodi an, l ap fè efò ak kòb, e ak rad li pou l mete, ok, pou w ap rayi. Non, se redi li redi pou sa, se travay li travay pou sa. Travay pa fasil. Ou wè la, gon chalè cho k ap moute nan men m. M ap boule. Depi yo voye m kote ki gen bagay glase yo, ou pa ka pa antre, ou sot nan cho, ou al nan frèt. Ok, pandan 2 fwa yo voye m anndan, gon chanm anndan, m potko janm antre ladan l. Tonton m di, a, yo poko voye w nan chanm sa, pitit, lè yo voye w nan chanm sa, jan m konnen w pè, ou pè fredi, w ap mouri. M di mwen, m ap mouri kò m, m p ap janm antre nan chanm sa. O, o, yè maten, pitit. Pa gen bagay, yo di, al antre nan tèl chanm pou al dèyè bagay. M pran pòz m pa konnen kot chanm nan ye. M di, a, m pa konn kot chanm nan ye. Yo di, mache, ban m al moutre w li. Pitit, lè m antre nan chanm, m tranble, m tranble, m tranble. Se de chanm chanm nan ye. Premye a pa tèlman frèt pase sa. Men dezyèm nan ki gen bagay pou, yo, Jezi. Bagay sa e kòmsi se nan kay e glas la menm mwen antre. Nan yon kay ki gen sèl glas, se kòmsi m ta di w se sèl glas ki la. Tèlman kay la frèt, ok? Se la tout bagay vyann yo ye, se la tout bagay ye. Lè m antre, pitit, se pap, pap, pran sa w ap pran, pap, pran nenpòt. Men distans pou pap pou pran sa, frè m. Ou gentan kwit, kò w gentan kwit. Fredi a gentan manje tout anndan w. Ou sot, imajine w, ou sot nan chalè cho, ou al nan frèt. Ou sot nan frèt, ou tounen nan cho. Timoun, travay pa fasil. Lajan pa fasil. Si yon moun fè w kado 20 dola, gade sa gwo, paske la, m pran po a, m panse l gen dlo. Wè, m avèk bonè. Li pa gen dlo. Lajan pa fèt fasil. Se redi pou redi pou fè lajan. Yon moun ki ba w 25 goud, gade sa gwo. Ok? M gen pou m montre nou tout pati nèt ki anndan. Mwen gen pou m montre nou tout travay ke m ap fè anndan. Depi m gen posiblite pou m pa wè telefòn nan, m ap fè videyo a pote pou nou. Si nou wè m pa pote l, konnen ke mwen pa gen aksè pou mwen fè. La, bagay la soti nan men m nèt, m pa ka ranje l. M rele tonton m vin ranje l ban mwen. Ok? La, m mete ze m yo, ze a pa kwit, m oblije refèmen pou m reranje l. Ok? La, m ap fè yon ti danse, m ap tann ze a kwit. Lajan pa fèt nan lib. Whatever moun li an. Depi te bon moun, e se gade sa. Ou pa di, oh, entèl voye 20 dola pou mwen. Entèl voye 20 dola. M pa voye nan biwo pou 20 dola. E vre, 20 dola, i redi anpil pou l ba ou. Imajine w nan peyi a, ou pa ka jwenn 20 dola, non. Si yon moun te fè w kado, ou te wè l gwo, wi. Wi. Si yon moun te fè w kado 20 dola, li t ap bon pou ou. Ou menm ki nan tè a. Ou t ap wè l bon pou ou, paske gen de pafwa ou leve menm yon dola ou pa gen. Men si yon moun te fè w kado, li t ap bon pou ou, ok? Pa di ke entèl ban m 20 dola, li pa bon. La m sot chache dlo pou m vide ladan l. Paske depi l poko sone, se vide dlo pou kwit. Vide dlo, vide dlo, tout moun jwenn. Pa gen komisyon pou Senpyè. Ok, nou t ap mande m videyo a, men m pote l pou nou. Pa panse chanèl la kanpe, timoun. Chanèl la p ap kanpe. Whatever jan sa ye, chanèl la p ap kanpe. Ok? Nou konnen e YouTube te demonetize, chanèl la gen pwoblèm. YouTube te pran tout è ke mwen te genyen pou m te monetize a, 4000 è. Nou konnen pou chanèl la remonetize, fòk mwen genyen 4000 è la ankò. Nou konnen se pa yon bagay ki fasil pou refè 4000 è sa. Fòk ou gen anpil pasyans. Anpil pasyans pou fè è sa. Sa vle di fò gen pasyans, fò gen tan. Fò gen entènèt, mwen pa, e pa pwoblèm entènèt. Mwen gen entènèt, mwen gen telefòn, ok, mwen gen telefòn, mwen gen laptop, pero m pa genyen ase sim pou m fè kwenta yo, ok. M pa gen ase sim pou m fè kwenta yo, e sa fè ke mwen pa fè. M pa e poko janm ka fè è la pou m ka monetize ankò. Ok, li te desann mwen nèt, li te pran tout 4000 lan, li te kite m a 300. La m tèlman goumen, m goumen, mwen nan 800 kounya. Men m manke 3000 epik. Se pa la m prale timoun pou m fè è sa. Ok, YouTube demonetize, m ap goumen pou m fè è la. Depi m goumen la m fè l. Of, m ap rive yon kote genlè se achte m ap achte l paske m pa ka fè l vre. Malgre m gen laptop, m pa gen sim pou m fè kont yo, kont Gmail yo, e sa fè ke mwen pa ka fè l. Si m te gen sim, m achte, m konnen sim isi yo pa vann ti kal kòb. Se Sendomeng m te ye la, m gentan fè konbyen? M t ap gentan fè konbyen pase si m Sendomeng yo pa twò chè pase sa. Men sa isi yo gen kote ki vann chè, gen kote tou ki pa vann chè. Sa vle di fò, epi laptop la mande m pou m, chak sim mwen genyen, lè m eseye fè kont sou yo, m tcheke plizyè nimewo, lè yo ban m pou m fè yon sèl kont sou li. Imajine w konbyen sim mwen pral genyen pou m fè tout kont sa yo, ok? Timoun, pa dekouraje, toujou ret swiv mwen. Tanzantan m ap ban nou yon ti vlog tou piti, menm jan ak sa, ok? Tanzantan m ap ban nou yon ti videyo, menm si l pa gwo, menm si se yon 3 segond, m ap ban nou l. Nou pa dekouraje, men nou pa bliye toujou tcheke chanèl lan, toujou ban m love la, toujou pataje l, toujou kòmante l pou m pa kriye timoun. M ap kriye si nou pa fè sa, m ap kriye. Nou pa kite m kriye timoun, m ap fè, m ap pote ti videyo pou nou. Menm si yo pa, menm si se pa fim, men li mèt se pase m ap pase yon kote, m ap filme pou nou, ok? Whatever jan sa ye, m ap pot ti videyo pou nou. M pral nan makèt, m ap fè ti videyo pou nou. M pral soti, m ap fè ti videyo pou nou. M mèt pa fè gwo, gwo bagay, fim aksyon, fim tire, fim aksyon. Menm lè m pa fè yo, men m sonje nou, ok? Epi nou konnen kote m ye a, pa gen moun pou fè fim avè m. Se ti videyo piti sa yo m ap ka pote pou nou. N ap reziyen nou pran l konsa jan l ye a, ok? N ap pran l konsa. Bon timoun, gòj mwen pa bon. M pa bon menm, m sot travay m mal alèz, m santi grip. M santi m gen grip, tèt mwen ap fè mal. M kouche, ok? Malgre sa m fòse fè ti videyo a pou nou, men nou pa dekouraje m ak ti videyo a. M ta swete nou enjoy nou. M ta swete nou renmen li. Ok? M ta swete nou enjoy nou ak ti videyo a. Se li m te pote pou nou. Lè m gen lòt pati yo, m ap moutre nou. M moutre nou pati ze sa. Se de kalite ze ki gen. Gen de kalite ze. Ok? Lòt ze a, m ap pote videyo ban nou pou m moutre nou kòman l prepare. Ok? Nou swiv sa toujou. M santi m pa ka pale ankò. Kòm videyo a fini. N ap wè nan yon lòt videyo. Dakò, mes amours?